Moun Gran Gwav, mèsi. J'ai passé 2 jours à Bèl Zanmi. Otèl eksklizif, tout bagay anndan. Depi ou fin achte ti, ou fin peye devan, tout sa k anndan gratis. Manje, bwason. Mais vraiment, la nourriture était parfaite. Quand je vous dis c'est parfait, parfait. Pa gen twòp sèl. D'ailleurs, yo pa fè manje ak magi. Gade, se bon bagay natirèl. Vrèman, m vle pran ti tan pou remèsye chak moun ki te fè manje pou mwen anndan Bèl Zanmi. Merci beaucoup, Grand Goâve. À très bientôt. J'espère bien en décembre ke m ap ka retounen. Mais je dois vous dire ça sincèrement. Moun Gran Gwav konn fè manje. M pral montre nou tout bèl bagay ke m manje pandan m la. Stay tuned. Ay feyton an.